Salut mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. So, depi nou wè vizaj sa, nou deja konn kiyès li ye deja, se Chouka, ok? Bon, jodi an, kisa m pote pou nou? Jodi an, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. So, videyo jodi an, mwen vin pale medam yo sou yon remèd ki trè enpòtan, ki trè bon lè yo gen règ yo nan moman peryòd yo, yo toujou konn gen gwo doulè. Ok, yo konn ap soufri, pafwa yo konn vomi, yo konn mare, yo konn ap mare yo, bwè konprime, konprime pa fè anyen pou yo. So, avan m kòmanse videyo a, ou menm ki poko abòne chanèl lan, pa neglije fè sa, abòne, like, kòmantè, epi tou pataje ak fanmi w, zanmi w, pou w ka jwenn pi bèl videyo toujou. So, ou menm ki kòmante, ou menm ki vle ou fè m wè ke ou abòne chanèl lan, nan kòmantè a, w ap jis ekri non w, w ap di konsa se ou menm. Epi tou mwen menm menm m ka sètifye ke ou ban m sipò pa w. Ok, let's go guys. So, kisa l ye? Medam yo, e ou menm k ap swiv mwen, se yon gason ou ye, si mennaj ou konn kriye anpil lè l gen doulè vant, lè l gen règ li, li toujou ap kriye, li toujou gen doulè senti, vant fè mal. So, men rezilta m pote pou nou. Se trè efikas. M konnen gen anpil nan nou ki pral di ke yo konn fè lòt bagay ansanm avè remèd sa. So, mwen menm sa m vin di nou an, se ke se pou doulè vant. Afè kesyon doulè vant, senti fè mal lan sa, koupe sa sèk. Li ka bwè dlo glase, li ka fè sa l vle. Ok, nenpòt lè. Li ka leve pye atè nenpòt lè, so li vrèman efikas. Kisa n ap fè? Si ou Ayiti oubyen si ou aletranje, w ap prale nan yon makèt oubyen m pa konnen yon boutik, m pa konnen kote w ye, sa depan de kote w ye an. W ap achte 3 sigarèt mantole, ok? 3 sigarèt mantole. W ap achte 3 sigarèt mantole, w ap retire tèt blanch lan, sa vle di tèt yo konn mete nan bouch yo pou yo rale an. W ap retire l, w ap jete l, epi w ap pran poud lan, w ap mete l nan yon ti kras dlo, w ap mete l bouyi, byen bouyi, pou l byen bouyi, pou l redui, epi w ap mete l nan yon tas, w ap mete yon ti kal sèl ladan l, epi kan l kèd, moun nan ka bwè l frèt, li ka bwè l kèd, men so, lè l kèd, epi moun nan ap bwè l. Gade zanmi m, aprè sa li ka vomi aprè yon ti tan paske li vrèman rèd, li vrèman rèd. Men, depi le jou, men pou nou fè sa, fò ke menm jou règ lan vini an, menm jou règ lan vini an epi n ap fè remèd lan. N ap ban m rezilta, n ap gade, n ap sitèlman felisite m, anfen m pa konnen. E m ap di nou, m pa bezwen anyen nan men nou, jis ban m love la, avèk yon grenn abòne. Ou menm k ap swiv nou, fè fanmi w, zanmi w abòne, epi tou, ret branche pou yon lòt pwochèn videyo ankò. Bisous, bisous pour les gars, bisous, bisous pour les filles. Au revoir tout le monde. Mouah. Je t'aime.